Bonsoir les amours, se zanmi w Dorothy ki vini pataje avèk ou yon lòt ti videyo ki vrèman benefik a mwen menm, m pataje l avè w e ou menm ou kapab itilize l pou l vin benefik pou ou menm tou. M ap pwofite salye tout zanmi ki sou chanèl la, tout abòne, tout moun ki fèk vini, sa ki te la deja m ap di nou mèsi. Sa m mande nou, rann mwen sèvis silvouplè lè nou gade videyo yo, sonje pou nou like li, nou ka kòmante, nou ka di m kisa nou vle tou, m ka fè videyo nou vle pou nou, yon videyo ke nou bezwen, yon bagay nou bezwen konnen, m ka fè rechèch sou li, m fè l pou nou si m pa konnen l ok. Epi m ap mande nou pataje videyo yo avèk zanmi nou, pataje yo kote nou vle nan gwoup, sou WhatsApp, kote nou vle pou lòt moun kapab konnen ke mwen pa mwen la m ap fè videyo pou yo. Ou menm ki poko abòne k ap gade ti videyo sa, m swete se rezon sa k ap fè w abòne avèk mwen. Ok mes amours, m pataje bagay natirèl ansanm avèk nou. Ok, anpil bagay ke n ap achte byen chè e ki gen pwodui chimik ki nosif pou po nou, mwen pataje l ansanm avèk nou. Mwen fè resèt kwizin, mwen fè patisri. E si m jwenn anpil moun tou, li mèt yon fwa pa semèn, m kapab fè dekorasyon tou pou m montre nou egzakteman kòman nou kapab fè pou nou fè dekorasyon yon gato. M ka montre nou fè montaj gato maryaj. Ok? Jodi a sa m ap fè, m ap pral fè yon tonè avèk nou, yon tonè pou face. Nou konn achte yo byen chè pou nou kapab itilize. Pou mwen fè tonè sa, mwen bezwen 2 engredyan kle. Mwen bezwen diri, mwen bezwen te vè. Te vè ou green tea. Pou mwen fè tonè sa, avan m kòmanse, m ap ba nou pwopriyete ki genyen nan pwodui ke m ap itilize yo. Diri a, li gen ladan l asid folat, li gen vitamin E, C, li rich an beta kawotèn, ok, li vrèman bon pou po w tou, ou kapab itilize l. Ou kapab, men yon mask ou kapab fè, ou kapab lave diri a pou retire salte ladan ni, apre sa ou mete dlo ladan l, ou kite l stoke, ou kite l nan dlo a pou afè de 30 minutes, ou ka kite l pou 24 è de tan tou. Apre sa, ou jis lave figi w avèk dlo diri a, ou fè yon ti kite l sou figi a avan ke rense l. Sa fè figi w vrèman swa, bèl e li rajeni vizaj la tou, ok. Senp, trè senp, men efikas. Sa m ap fè pou nou jodi a, m ap fè yon ti preparasyon, yon tonè, ou kapab itilize l kòm mask, ou kapab itilize l kòm tonè. Ou konnen lè w ap mete tonè nan vizaj ou, ou mete li sou koton, ou pase nan vizaj la pou w kapab byen pwòpte vizaj la. Apre sa, w kite l fon tan pou w retire li, pou w rense l. Pou nou fè tonè sa, m ap pran diri, mwen di nou deja avèk te vè a. M ba nou pwopriyete ki nan diri a deja. E te vè la, nou konnen li astrenjan, li gen vitamin B1, B2, li gen niatin ladan, li gen pantotenik. Te vè la, nou konnen li genyen ladan tou vitamin E. Li se yon bon konpozan, li mete, li se yon bon antioksidan, li kalme enflamasyon. Pa egzanp, lè w gen bouton nan figi w, li fè enflamasyon. Si w ap itilize tonik sa toutan, w ap fini pa jwenn lapè w avèk bouton, ok? W ap itilize l nan vizaj ou. Lè w fin fè preparasyon sa, ou sipoze lave vizaj ou nòmalman avèk savon ke w konn lave li. Apre sa, ou seche vizaj la, ou pase preparasyon an ladan ni, ou kite l fè 15 minit, apre ou rense li nòmalman avèk gran kantite dlo, ok. Epi ou pase krèm ke w gen abitid pase nan vizaj ou pou w kapab fè sa. Nou konnen lè n ap fè yon te, kisa nou toujou fè lè n ap fè te a? Nou konjou itilize, pou nou fè te nou, nou toujou itilize yon tas, ok. Nan tas nou an, nou bouyi dlo, nou mete nan tas la. Apre. apre sa, nou lage te nou an ladan ni pou l kapab stoke pran koulè a. Ok? Ou ka mete yon sèl, men mwen menm nan pa m nan, mwen mete 2. Lè m fin mete l ladan ni, kisa m ap fè? M ap kouvri li pou vapè a kapab rete, pou te a kapab detenn nan dlo a. Se konsa mwen fè l. Lòske te m nan fin byen pran koulè, m retire sachè a, mwen jete li, epi m kite l tyèd. Lòske l fin tyèd, m ap montre nou kisa m fè. Te m nan tyèd kounyela, sa m fè, m vide l nan diri m nan, epi m fè ti brase li pou kapab detenn nan dlo a, ok. Se kòmsi m ta di w yon dlo diri m fè, men se avèk te a. Pou kapab detenn, m ap kite l pou yon ti tan nan dlo a, ou wè li te, te a te pi fonse, kounye a li kòmanse ap blanchi. Se farin ki nan diri a ki fè te a vin yon ti jan pal konsa. W ap kite l nan dlo a. Lòske diri w la fin byen sèt nan dlo a, li fin byen rete nan dlo a pou li detenn. Kounye a, m ap pran dlo m nan, m p ap montre nou tout bagay sa yo, paske m ap pran dlo m nan, m ap vide l nan boutèy sa a pou m kapab jwenn li pou m itilize. Lè m fini, swa m flite l nan vizaj mwen, m kite l, oubyen m mete l sou, m ap fè tou de, m ap flite l nan vizaj mwen, m ap kite l fè yon 15 minit, apre sa m ap flite enpe nan yon ti koton pou m pase nan vizaj la, pou m kapab kite, pou m kapab rense l. Ok les amours, se ti videyo sa m pote pou nou, m ap fè sa pou nou, m pral mete l, epi m ap montre nou lè m pase l nan vizaj mwen an. Nou mèt kwè m, nou mèt fè li, l ap fè figi a vrèman swa, bèl. Si w gen ti tou nan figi w, l ap fèmen yo. Ou konn wè moun ki gen ti tou, ti tou nan figi yo, l ap fèmen yo, l ap vin fè po a vrèman smooth, l ap vrèman swa, epi l ap fè figi a parèt bokou pli jèn. W ap parèt pi jèn ke laj ou. Ok les amours, m pral kite l, vide l pou m pase l nan figi m pou nou. Ok mes amours, mwen prale moutre nou kisa mwen fè lòske m fini avèk preparasyon m nan, m pase l nan paswa, mwen mete li nan yon boutèy ki kapab flite, ok. Ou ka remake dèyè m nan, m oblije mete yon sèvyèt sou glas la paske solèy la, reflè solèy la ki frape ladan li, l ap fè nou pa ka wè, se sa fè m mete sèvyèt sa dèyè do m. Ok, mwen fin lave figi mwen, mwen seche li, kounyela sa m ap fè, m ap flite preparasyon m nan nan vizaj mwen, m fè yon ti sekwe l. Ou kapab sere li, konsève li nan frijidè, ok, pou l kapab pa gate, paske ou konnen lèske dlo diri a rete, li ka vin bay yon ti sant, ok. M flite l. M fè an sòt ke m flite nan kou m tou, ok. Paske ou konnen kou fè pati vizaj ou. Ou kite l fè 15 minit avan ke ou rense l. Mwen menm, m ap montre nou tou de. Ou kapab flite l, ou kite l fè tan ladan vizaj ou. Konsa tou, ou kapab fè l kòm yon tonik. Ou mete li sou yon ti koton. Ok. Epi ou pase li nan vizaj la. Ok. M kapab di nou figi m, nou ka wè figi m konsa, men li pa gen okenn makiyaj ladan. Se jis po a byen bèl, ok. Tout sa m fè moutre nou yo, se yo menm ke m fè pou figi pa m. Nou konnen tonik la kisa l fè, li byen pwòpte po a an pwofondè. Li retire tout salte. Ok mes amours. Nan po bouch mwen wè kon ti jan gra, m te pase yon ti gloss klere ki gen koulè ladan li pou m te kapab fè thumbnail. Sa se papye a. Ou ka wè li gen sof ke ti salte men li pa gen makiyaj. Pou si ou ta wè vizaj mwen byen bèl pou pa panse m mete makiyaj ladan. Avan menm ke m fè sa, m te pase yon ti gloss nan bouch mwen pou m te kapab fè foto pou thumbnail. Ou ka wè foto thumbnail mwen an byen bèl, men m pa gen makiyaj. Sèlman ti gloss sa m pase. Si l te gen poud oubyen fondeten, ou t ap wè l bay koulè jòn, wouj, m pa konnen jan l konn ye. Ok. Sof si m pa gen kreyon nwa ladan li. M pa makiye. Se senpleman vizaj mwen ki bèl. Ok les amours? M swete nou enjoy ti videyo a. Pataje l avèk lòt zanmi. E fè sa m di nou an, li vrèman bon. Ok, sa w wè m fè la, m pral kite l nan vizaj mwen. Ou kapab kite l pou 30 minit avan ke w rense l. Mwen menm m poko ap rense pa m nan menm. M ap kite l fè kont tan l pou l rete nan vizaj mwen. Ok? Avan m rense l. Paske m pa deside depanse lajan m nan pou bagay chè, pandansetan gen fason ou kapab fè preparasyon ou pou figi ou, pa oblije ap achte bagay chè epi ki pral rann po w gen pwoblèm. M swete nou enjoy ti videyo sa. Bye!.